Mwen ap tranble, m wè w pè. Se nòmal pou w pè, m konnen sa. Paske mwen menm avè w, nou p ap viv nan menm mond. Men, ou pa bezwen pè. Se mwen menm papa w. M la m ap voye je sou ou. Men, papa, m pè. Paske sa k fè m pè, m sonje, te ko gen dèzane depi w mouri, m te asiste antèman w, papa. M te la epi pou m wè ou devan m etone wi, papa. Se vre m te mouri, m te mouri vre. Men la kote m ye, Granmèt nou an k anwo nan syèl la toujou ban m posiblite pou m voye je sou ou. Ou pa bezwen pè, nenpòt sa w wè. Men w wè fi sa a, fi sa a w ap gade lòt bò a la, fi sa a m wè avè l la, m santi m kontan anpil, paske m wè w jwenn yon moun ki pou ede w fè chimen. Ou wè fi sa a, se mwen k ba ou l. Kèlkeswa kote w ta gen pou w rive, kèlkeswa kote w, kèlkeswa frekantasyon w ta gen pou fè, fi sa a, se li pou kenbe men. Se avè l w ap alèz, se avè l w ap ere, se avè l w ap byen, e se li k ap fè, k ap ka fè kò w kontan. Enben, oke papa. Men, m pa kwè sa m wè a non papa. Se mwen, ou pa bezwen pè, se mwen, nenpòt kote ou ta ka rive, menm kou wè ou pa wè m, men m la m ap voye je sou ou. Men pa bliye sa m di w la pitit gason m. Enben, oke papa, oke papa. Pitit gason m, ou pa bezwen pè. Men w wè sa m di w la, mete l an pratik. Wè si w pa ta met sa an pratik, ou ta kite lòt fanm pran tèt ou pou w al antre nan relasyon avèk lòt fanm. Mwen menm, menm kou wè w pa janm wè m, mwen menm m ap vini, se mwen k ap koresponn avè w. Menm jan Bondye ban m pouvwa pou m pwoteje w la, menm jan tou l ban m pouvwa, si m di w yon bagay ou pa mete l an pratik, pou m koresponn avè w. M te kontan fè ti dyalòg sa avè w pitit gason m. M p ap rete. M ale. Tout bagay nan men w yo ye. De tout fason, m vrèman remèsye w pou sa w te fè pou mwen an. Mwen gwo gwo piti. Eva k ta pou ou? Ah pitit, pandan w pale de Eva, ou gentan fè m panse a yon lòt bagay. Paske se vre mwen menm, kote m ye a la, m pa di m alèz alèz non. Menm jan m t ap pale ansanm avèk Steven avan yè, ou konnen, se sèlman lè w nan paradi ou alèz. Men, parapò ansanm avèk kote m te ye kay matant mwen an, se yon lòt bagay. Anfèt, mwen menm. Men ou fè m sonje Eva, paske mwen menm se vre kote m ye a, se pa menm jan ansanm avèk kote m te an, men Eva li menm, li still nan menm sitiyasyon an toujou. Anfèt, sa mwen, m te ka mennen l wè w. Se sa m ta pral di w la wi, paske se sèl ou menm ki ka fè m jwenn ansanm avèk li. Waw gade Eva Eva mezanmi Ton Claude. De mòn pa konn kontre men de kretyen yo ka kontre janm mande pou ou. Evre kiyès? Oh m al lakay ou nenpòt 2 fwa wi solèy la cho vin la vin nou fè ti pale mezanmi m fè nenpòt konbyen vwayaj lakay ou m pa janm rankontre w. Oh epi madanm mwen pa janm di m sa. Kilè w t al dèyè l? Men ji m t ap bwè bwè ale. Sa e flavorèt? Sweetie? Ah ou toujou bezwen konnen bwè sa ou fini. M te tou swaf la tonton. M fè konbyen vwayaj lakay ou pa janm la? Non, depi dati m toujou ap voye, men voye l voye m la tou. Petèt m genlè pa t lakay la. Lè l voye w konsa, sa lè l di konsa? Kòmsi l konn voye m kò yon mesye anba k rele Ti Jan pou li pou m al regle. Oh, kòman bèbèt ye? Li anfòm, gras a Dye. Yo toujou mande pou ou. Oh, ok, mwen wè yo ta fon ti eseye vin wè m lakay la. Men Eva, ou konnen m toujou renmen w, omwen w ta mande pou tonton. Ou rete, ou pa janm mande pou mwen, e mwen k ap mache dèyè m pa janm jwenn ou. Tonton kiyès pou m ta mande pou ou? Se matant ou. Li menm pou m ta mande pou ou, fi sa pa alèz avè nou nan kay la menm. E tankou kòman yo konn di bagay la, lèt a sitwon. E reziye m reziye m ka di m rete lakay la, kòm w al lakay la ou konn tout bagay deja. Men kisa nou fè l konsa? Nou, bon, ou kanmenm ou konnen e sè m nan pa lakay la ankò. Premyèman, m pa prèske sòti paske mesye an pa vle m sòti. E anplis, li menm tou, li pa Ou di l kote m ye? M pa ri avè l non pandansetan w ap di sa paske li menm tou li konnen se nan lari w ye paske w te deja di m ke li menm an swa li pa t dakò pou w te vin jwenn avèk Steven. Kounye a m pral chache wè avèk li pou l pa chagren. Vrèman. Paske li ka panse se nan lari m ye paske w konnen li pa t dakò pou m te vin la. Kounye a ou ka wè menm manje l pa manje, li ka plede kriye anba wi. Ou pa bezwen wè l pitit, li ka vin 4 fwa pi mèg. Rann mwen sèvis la tanpri, kòm ou kòmanse, m panse w ap toujou kontinye fè l pou mwen. Pita lè w desann, al gade si w wè l, di l w ap ou konn kote m ye, w ap mennen l vin wè m. Epi dakò m ap fè sa pou ou kòm nou te zanmi. N ap toujou ret yon zanmi. Deja mèsi pou tout sa w fè pou mwen yo. E ban m di w non, m gentan fin fè manje wi, manje m gentan fini. Ouvri frijidè lan, ou mèt pran nenpòt sa w vle pou bwè. Dakò. Si w pa vle tou gen ji nan frizè lan tou, pran sa w vle. Kay pou ou. Pa etone tonton, ou pa konnen si Abi pa lòt bò a ankò? M fè nenpòt 2 vwayaj lòt bò a, m pa jwenn non, m pa konn anyen k ap pase non. E answit matant ou pa di m sa. Poukisa l mete l deyò la a? Ah, ta di m rete yon moman, li rete l ap di w men gwòsè dèyè nou nan kay la, bagay manje, bagay tout jounen e pale, yon lè l annik rete l voye Abi al achte yon ti lwil pou li, epi li genlè, Abi genlè te fè yon ti mizè, non e pa de pale l pale non. Talè, talè, talè. Lè Abi vini e rad Abi m wè l pran ba li. Tande, kote, kote li ye, ki kote li ye menm? M pa konnen non. Ayayay. M pa konnen, m poko janm rankontre avè l non. Bagay sa tèlman fè m mal. Tande, m te kite yon kòb pou ou, alò m kite yon kòb nan men l pou nou, pou l ba ou menm, e answit Abi. Li pa ban nou? Ou kite kòb nan men malad, tati malad A wi, wi, m kite kòb. Non sèlman li menm l ap jwenn ladan l, l ap pran, l ap ban nou ladan l. Mwen tonton gen kèk bagay m pa bezwen rantre ladan yo. Men pa al di l m te, men m pa konn. Ok, pa fatige w, pa fatige w. Ou pa nan bezwen al di l ou te di m sa non tonton. Tande, men kòman w ap viv menm? Eva, di m non. Jan w wè m nan, tout jounen nan lari, voye m, voye m sèlman. Menm ti rad li menm, dèfwa l achte kèk ti moso rad pou l mete mwen. M jwè m nan tonton a sa, sa li menm jan w wè l la dèy li ye sou mwen. Bon, Abi m pa janm tonbe, je m pa janm tonbe sou Abi nan lari a. Ayayayayay. Kote w sot la? Bon, m te kote yon zanmi anba la, m di kanmenm m ap pase nan zòn nan, epi chans pou mwen m pase vrèman m wè w. Bon, tonton, si w te ka fè yon bagay pou mwen. Ou pa bezwen enkyete w, ok? Ou pa bezwen enkyete w, m ap panse pou nou, e m kwè kanmenm pa lontan m ap fè yon bagay pou ou, tande. Men ok, fi sa tou depi w wè l voye moun, li wè l poko vini tou, ba, talè m ka rive la tou l met rad mwen m deyò. M pa rete non tonton, m te kontan. Talè, avan w ale, ban m di w yon bagay. Kèlkeswa jan w wè l ap fonksyone avè w, pa al nan pale anpil. Pa ba l repons, ok? M konnen se yon timoun depi lontan ki trè saj ou ye, donk toujou kenbe sajès ou, tande? Ok, tonton. Dakò, cheri? Dakò. M te kontan wè w, dakò? Ok, ou pa ban m anyen, ou te kite. M ap fè yon bagay pou ou. M ap fè yon bagay pou ou. Ou genlè pa jwenn sa w renmen an nan sa? No. Gad nan frizè la. M konnen w konsa depi lontan ou menm. Ou toujou pretansyez lan. Kèt mesye. Genlè malad ap fè medam yo pase anpil mizè. Pase jan Eva ap eksplike m la, tande yo met Abi deyò, m pa konn kote Abi ye, m pa ka konprann. M panse jan Maland te konn ap pale omwen l t ap sèvi a medam yo pi byen ke sa. Hein? Gade ti piti sa menm li dou yon sèl vye bout rad ki sou li tout lajounen. Voye l monte, desann, bagay sesi sela. Kèt mesye, kòmsi pou yon moun gen kè, w ap aji avèk moun konsa. Antouka, m ta dwe fè yon bagay pou medam yo. Se nyès mwen yo ye. Depi lè manman yo fin mouri a, m te gentan konnen se konsa vi yo t ap pase. Fò m fè yon bagay pou yo kanmenm. M pa ka pran yo nan kay mwen non. M pap ka mete yo lakay mwen kounye a. Men kanmenm, fò m fè yon fason pou m fè yon bagay pou yo. Paske ou gen bèl medam sa yo k ap soufri konsa, demen si Dye ve, ou pa konn kisa yo ka vini nan lavi a. Men jan malad ap fè yo pase mizè a, kèt. Kòmsi manman timoun yo mouri, tout avni yo mouri. Ok. Kot mesye a? Mwen m pa wè l. L al travay? Li genlè sou lakou an. M panse w te wè l deyò an wi. Non m jis jwenn baryè lan ouvè. M antre. An, ebyen si w jwenn baryè lan ouvri, li genlè deyò an. Paske li pa konn sitou men telefòn li la, li pa konn sòti lwen pou l kite telefòn li. Li ka nan lakou an oubyen li ka pa dèyè an tou. Ah ebyen ok. Kòm ou te di m pou m pase kote Eva. Se sa k enpòtan pou mwen, Farah. Se youn nan sèvis ou t ap rann mwen ki t ap vrèman enpòtan pou mwen. Paske m la m alèz, m manje a lè, m fè tout sa m gen bezwen, m pa gen pwoblèm. Men li menm, m p ap ba w manti, manje a konn devan m pou m manje. Lè m sonje Eva, m pa ka manje non. Paske se nou de, imajine nou te anba, manman nou mouri kite nou, nou pase kay matant nou an, nou t ap pase ti mizè nou ansanm. Tout imilyasyon yo, nou pran yo ansanm. Se vre matant mwen vin arive mete m deyò, men li menm, m pa menm konn si l pa mete l deyò tou. Paske. Imajine w matant ou t ap plede joure l, li te gentan di l li gen pou l mete m deyò tou. M pa konn si lè m rive m ap jwenn li. Ebyen pitit, m pral ale wi paske fòk mwen pase wè si m wè Eva. Pou si m pa ta jwenn li pou m konn kote pou m chache l. M a vin di w, ok? M ale ou pa bezwen fè kè sote. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Rann mwen sèvis lan. Si w ta jwenn li. Demen aprè midi, èske w ap disponib? Si w jwenn li, silvouplè, di l pou l vin wè m. M ap mennen l. Ou konnen l pa konn kay lòd, m pa ka di l vin wè w. W ap mennen l, e kon e sa m te vle di w, ou gentan konprann. Epi dakò, n ap wè. Ban m mete w deyò non. Epi dakò, n ap. Alò mwen deja remèsye w pou travay la. E si w te wè m t ap ba w tout ti vizit sa yo, se gade m t ap gade kòman w t ap travay. Ok, se kòman w wè sa menm? Bon, se trè byen. E se sa m te vle. E Eva pa desi m. Pase jan m wè travay la, se good. Felisitasyon. Mèsi. E m panse ke ou te deja di m ou se yon moun ki te konn travay deja. E ou pwouve m sa. Deja, mèsi. Epi, kenbe konsa. M panse si w kenbe konsa, jan m te di w la, de jou an jou, w ap jwenn ogmantasyon. Lajan m nan ap ogmante. Egzakteman, depi w kontinye kenbe konsa. Pandan w ap di sa, m wè gon gwo aparèy anndan m poko ka sèvi sou li non. M poko ka fè anyen sou li. Se vre m fè enfòmatik lan byen, men sa m wè a, m pa konnen si se konsa l ye. Mwen m poko ka fè anyen sou li. Tout sa m fè, m wè l rete. M pa konprann li non. Ah ok, m wè ki aparèy wi. Donk, demen si Dye vle m ap gen yon ti tan, epi m ap ede w kòman ou kapab manye l, ok? Ok, w ap ede m pou m travay sou li demen si Dye vle? Egzakteman, m ap montre w sa demen si Dye vle. Oh, deja yon gran mèsi. Pa de pwoblèm. Epi, ou te di m konsa gen yon dokiman ou t ap ban m pou m te fini. Ah, ok, ok, ok. Bondye. Se vre Farah vin wè m, sa fè m plezi. Men, pito l pa t vin wè m. Paske l fè m sonje Eva plis ke jan m te konn panse avè l la. Men m la, m pa gen pwoblèm anyen. M alèz. Lè. Lè m te kay matant mwen, m te konn ap dòmi atè a. Men kounye a menm m gen kabann, m alèz. M fè sa m vle. M manje a tan. M leve lè m vle. M pa gen moun k ap di m al nan dlo al achte. M pa gen pwoblèm. Men se li menm ki ban m pwoblèm. Paske se pwòp san m li ye. Ou imajine w pwòp sè m. Menm manman, menm papa. Pou matant mwen arive mete m deyò. Men kounya m pa konn sa sè m nan ap manje, m pa konn sa l ap fè, m pa konn si l manje. Sa k pi di an, m pa menm konnen si l pa mete l deyò menm. Paske l te gentan di l t ap mete l deyò tou. Kòm Farah di l pral chèche si l wè pou l mennen l la pou mwen, m t ap byen kontan, m t ap wè se yon delivrans. Si l te lakay mwen m te ye, m ta pran l met la bon, m pa lakay mwen. E Steven vrèman vre, li gentan, jan l pale avè m, m wè l p ap dakò. Antouka Jezi, pa kite matant mwen mete l deyò non. Paske mwen menm m te miyò pase l, m te gen Steven ki te ranmase m nan lari. Men li menm m pa konnen l gen okenn moun. Si yo mete l deyò tou, se nan lari an l prale. Pito Farah pa t vin la. Paske lè l pale m de Eva, se yon kout kouto l ban mwen. Ouf! Kòm li di demen si Dye vle l ap mennen l vin wè m, m ta byen kontan l jwenn li. Lè l mennen l la, pe enpòt, m pa gen anyen vrèman m te ka ba li, men m ka fè l toujou pase la lè m fè manje. Menm si se ti manje m a kite pou li, m ap di l toujou pase la. Mwen bliye l paske maten an m t ap fè prese, donk sa te vin rann ke m bliye l. Men m pwomèt ou demen si Dye vle m ap pote l pou ou. Ok. Dakò? Dakò. Ebyen ok. M ap lèse w pou ale. Ok. Dakò. Bye. Kèt mesye. Sa w konn bagay sa nwi m anpil menn. M pa menm konn yon moun vire tounen m ap wè moun sa nan rèv mwen menn. Men kounye a la menm se papa m wè k parèt devan m ansanm avèk demwazèl la m pa menm konnen menm. Papa m mouri, imajine w byen, papa m mouri depi lè m kwè m pral nan egzamen nevyèm, papa m mouri. M te timoun piti lè papa m te mouri, men kounye a e papa m m ap wè. E papa m k ap ban m moun kounye a menn. M pa ka konprann bagay sa non menn. Rele Jean Pierre, m pa janm tande misye non menn. Fò m rele misye paske gen kèlke bagay k ap pase. Fò m konn kòman misye ye paske misye e bout patnè m li ye la. Alo. Alo Jean Pierre, sa k ap fèt la? Oh Steven man. Kòman nèg ye? Sa k pase papa? Monchè w konnen nou poze, ou menm kòman w ye? Monchè w konnen nou trè poze nou menn, nou poze nou okontrè peyi a li yon ti jan fè frèt men kounya pou le moman la wè pou le moman m ap pale avè w la e deyò m chita la. Se kòman peyi a ye menn? Peyi a pa bon menm, ou konnen. Wè telefòn, telefòn m te, telefòn pa w la, m konnen l deja men wè lòt telefòn nan, sa m te di w pou bay. Pou m bay bòs Chal la? Bòs Chal la, èske w ba li l mwen menm? Monchè, m ap pot telefòn nan bay misye la. Enben pa gen danje menn. Monchè w konnen nou trè poze nou menn. Nou poze nou okontrè peyi a li yon ti jan fè frèt men kounya pou le moman la wè pou le moman m ap pale avè w la e deyò m chita la. Wi zanmi m, w ap pale m de pikòp gri a, Nissan nan. Ok, 30 mil dola. Pase nan biwo sekretè a epi tout bagay ap fèt ok. Dakò. Anben ok, n ap pale. Ok, n ap pale, dakò. Bonswa patwon. Bonswa. Kòman nèg ye? Nou anfòm wi, gras a Dye. Monchè m rele w la pou w di m deranje w non. Pase m wè w nan telefòn. Wi, bon m t ap pale nan telefòn, men sa k pase? Sa w di m la a? Pa gen fredi kounye a non menn. Hein, kòman? Ti fredi men w konnen. m kòmanse abitye. Ou abitye avè l egzakteman. Yeah, m konprann. Enben, wè sa. Hein. Steven toujou jere lakou a. Ah, ou pa bezwen. Jere lakou a pou mwen menn epi tout bagay jere yo nòmal menn. Pa gen pwoblèm, frè m. Monchè, pandan m ap di w sa, papa, m gon bagay k ap domine m, menn. M gon bagay k ap domine m, se kisa w konnen l ye, menn? Se yon rèv, menn. Yon rèv m ap plede fè, patnè m. Plede fè rèv la, m plede fè rèv la, menn. Ah monchè vye bagay ki bon pa bon rèv. Non men nou pa bezwen di e pa anyen li ye paske banm di w. Tande, si pa egzanp wap fè yon rèv menn, chak dò, chak swa, prèske chak dòmi, depi m met tèt mwen yon kote menn e rèv la map fè wi brother. E vre sa w di m lan menn. Fò w ka konprann menn. Men pa gen danje non menn. Monchè m kontan tande w apa. M kontan tande w anpil menn. Lè rezantan m te di w sa. M te di w m pap janm lage w e frè m ou ye menn. E vye frè m ou ye. M pa di w sa, m te wè, e, m te wè, e, e. Kiyès? Widman? Ou wè misye? Sa. Nou tou prè a? Hein. Ah ok baz. Ya. Enben pa gen danje non menn. Yo m kòmanse drive wi papa. M kòmanse drive e m kòmanse ap travay tou menn. Ou wè sa m di w la? Ok, donk ou di m ke ou bale lakou. Wi papa. Ou siye machin, donk. Tout bagay. Ou te konn fè paspò? Wi, achiv nasyonal. Achiv nasyonal. Bon, kanmenm ou te konn degaje w. Ah wi. E bon. M ap chache de jèn vrèman pou m bay travay. Men, se de jèn ki kalifye. De jèn ke m ka mize sou yo. Fè m konfyans. Ok. De jèn ki p ap vin kraze antrepriz mwen yo. Se jan de jèn sa yo ke m ap chèche. Sa vle di ke m poko pwomèt ou. Paske avan ke mwen fè apèl avèk yon jèn nan travay mwen, mwen pran anpil enfo de li. Jan m di w la, si ankèt ke m mennen de ou yo, yo pozitif, M ap chèche w. Ou toujou nan zòn sa, pa vre? Wi, la m rete, gran patwon. Kay grann Titine nan. Ebyen ok. Ok, patwon. Si ankèt yo nòmal, m ap pase wè w epi m a di w ki travay m ap ba w fè. Mèsi, patwon. Dakò? Mèsi. Se te yon plezi. Ok. Dakò. Pa bliye m non, patwon. Monchè, m gon bagay pou m esplike w men m te manke bliye l wi. Wi men. Ya, m ap tande w monchè, m ap tande w men li pa klè pou mwen. Monchè, sa w konnen k pase menn? M gon zanmi m vin la avè l nan kay la. Oh. Vrèman? Wi menn. On zanmi. Manzè rele Abigaël frè m. M pa gen pwoblèm menn, m pa gen pwoblèm non frè m. Sof ke m konnen ou gen yon fi nan kay la ansanm avè w menn, ou gen yon fi e mennaj ou ye menn, li nan kay la ansanm avè w. M di w Steven, gade frè m ou ye menn, pa gen bagay ou bezwen menn pou m pa fè l pou ou menn. Dayè kay la se ou k ladan li zanmi, se ou k ap jere kay la menn. Men ou konnen fò m te di w sa. Non fò m te di w sa. Yeah patnè m. Antouka, ou konnen depi lontan papa ou pat konn pran bwèt papa. Jamè monchè! Oh e bon bagay nou te konn pran. M kontan, m kontan tande w menn. Ni mwen, ni mwen menm tou. Yes. Salye lòt moun yo mwen e salye e salye bòs Charles pou mwen. M ap salye tout moun. Dakò. Ebyen n ap pale frè m. Yeah yeah frè m. Dakò. Pa gen pwoblèm. Yo, Kezi. Balo. Balo. Lòt sa m ap rele w kòmsi w ap fè stil men. E timoun nou mesye. Mwen tou an prensip lari a men. Kòman sa? Yo sa w gen nan valiz ou la ou fè m kado men. M pa gen anyen non. Ou pa gen anyen? Non. Ban m gade pou ou. Oh. Ban m gade pou ou. Poukisa? Ban m gade pou ou. Ale. Voye je anba pou wè si pa gen moun k ap vini menm. Di sa m kontwole lè m. Mwen gade w twalè, vire do zanmi. Pa avanse non. Pa avanse. Tout gason vòlè la ki fini pran telefòn mwen, pran kòb mwen nan valiz la, pa avanse pitit. Tèlman sezi. E pa ti zam non. Bò isi a pa t konsa non, ki bò? La anba a la nan koub la. Men m wè valiz ou nan men w. Wi, li pran sak ladann men li pa pran valiz la non. Li pran telefòn mwen, bagay. M tèlman sezi, franchman. M pa kwè m ka mache rete la la. Ou pa bezwen ale non, pa bezwen ale. Mwen tou si yo ta wè m di yo pa m pa gen anyen nan men m pou yo pran men pou m ale. Ebyen, pa rete la non pitit, pa rete la. Zam nan vrèman pa bon. Ebyen ok, mèsi madanm. Kè kontan tande misye. Monchè, misye son nèg vre. M pap ka lage paske ou wè lè w gen yon zanmi, gen zanmi k plis ke fanmi, gen zanmi k plis ke fanmi. Lè w ap byen gade, yon frè w pap janm sipòte w ke yon zanmi w konsa. Si m te konn ap mal viv avèk JP, monchè, jounen jodi a nou te gen dwa pa t ka rive nan nivo sa nou rive la. Gade m gen pwoblèm, ti dam nan gen pwoblèm. Men m vin nan kay la avè l, m annik rele misye, m di misye sa, men misye aksepte. E pa bagay tout zanmi non misye t ap fè la. Gen zanmi mesye, tèt chaje mesye. Antouka JP, monchè kote w ye a menn, m swete w siksè patnè m. Ou wè la alò gade nèg la annik rive, li gentan di li jwenn travay l ap voye lajan ban mwen. Èske se tout zanmi ki t ap fè sa pou yon zanmi? Hein? La pou wè a. Bon, Abigaël menm, dat li sòti la. Ki, bon, kote li gentan al la? Fò m al gad, fò m konn kote Abigaël ye wi, paske mwen menm, devan madanm mwen papa, m pa jwe. Mwen m pa jwe. Annik deplase la, m pa konn kote l ale, bon gade dat sa, l pa janm vini. Hein? Kiyès li gen nan zòn nan? Woo kèt m bliye pou m di misye menn. M bliye pou m di misye m fò nan machin nan menn m gentan nan lari a machin nan wi. M bliye pou m di sa wi. Kèt. Bon bon m al konn kot madanm mwen wi papa paske m pa renmen sa mwen menm. Tout moun konnen m kòm yon koutye nan zòn nan. M pa konprann sa k ap pase m la a. Paske se li k djòb mwen, m pa ka Apre li menm, m pa ka fè lòt bagay ankò. Kèt! Met deston an men tande piti. Fò m met kò m deyò. Oh! Gad ti manzè. Alo. Alo. Sa w gen wap fè? Kòman ye? Men mwen, chak fwa map pase la mwen plede ap pale. Oh. Ou konn ou son bèl timoun tankou w. M son bèl timoun, bèl timoun. Mwen m konn sa wi. Ou pa santi w anvi chanje vi w wi anpil. A kisa w ap chanje vi m? Oh! Ou konn kisa m ye nan zòn nan deja a? Bon vi w pa chanje pou fè. Kijan w fè konnen vi pa m pa chanje? Men se pa sa tande. M pa janm pase la. Èske w pa ta renmen wè w bèl ap byen vire? Sa notè a pou ou? Koutye pa vle di notè non. Koutye? Kijan koutye a? Notè. An depi w mete yon vè se notè w ye? Mesye, wè mwen menm kaka poul blanch pa ze pou mwen tande. M pa menm konn si sak sou yo la e pa vre. Non! Ey, kanpe w! Tout bagay sa la, tout tè sa yo la, tout kay sa w ap gade la, e pou mwen yo ye. Ok? Mwen plis kanpe sou fè zen. Wa konn pitit kiyès mwen ye? Pou ta wè sa sou mwen. E mwen menm ou konn pitit kiyès m ye? Èske ou konn pitit kiyès m ye? Pitit ou sòyèt ou ye. E an palan de sa m pat kanpe pou tout bagay sa yo, ou konn papa m se yon grandon, pi fò bagay sa yo mwen yo ye. Men se pa pou grandon, sa se bagay ki gadon, ki bagay wap vin eksplike m la? Cheri banm bon bagay. Mwen vle chanje vi w. Mwen sa w ye a. Mwen vle etire w. Gade eta mesye a kounye a mesye a vle chanje vi m. Kounye a kèk mato yo ba w la devan vye kay sa la wi. Si pou ta banm mato. Kounye a la e mwen k ap pase w bezwen fè repetition Si pou ta banm mato, se ou menm pou l ta ye, men m jwenn avè w. Kounye a m ta bezwen moun e ou m ta al pran. Se ou menm toujou k ap pale E ou m ta al pran? Kijan l fè sa? Ou p ap vin fri nan chodyè m tande. Sa tout sa la yon vye vès toujou ap. Gade eta malèrèz la wap toujou ret nan do kale e ti malèrèz ou ye tande e ti kounouk kote w ye anba ti kaltè w genyen an map demoutre w m pran l e pitit malèrèz ou ye map jere w jan w vle a grapyay radòtè a. Fout fè m fache m mouri la menm. M nan mouda l pi rèd. Zanmi m, silvouplè, kite yon grenn abòne sou chanèl sa pou kapab swiv rès istwa sa. Paske li gen anpil bèl leson. Pral gen dlo nan zye. Chèche mouchwa w pou kapab seche dlo nan zye w.